fèk pran ti machin sa la, m bezwen moun pou al bwè de byè avè m la jodi a wi. Paske la, nèg pa a pye kounya la. M bezwen al byen pase la menm. A pa mal menm non. Pa mal menm. Mwen bezwen moun la m al byen pase la. Pa gen okenn moun k ap pase nan liy nan la menm. E m pa a pye menm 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 menm. Yo, yo, yo. Sa ki la baz? Sa ka fèt? Sa k anfòm menn? Anfòm wi. Kouman w ye menn? Bondye papa. Ey papa. Manyen kontwòl ou non. Ou konnen menn. Nèg ap fè pwogram, fèk pran ti bagay sa wi. Ankò menn bezwen moun pou m distrè m menn. Ey pa gen cho menn, m gon vye akrena la. Bon, m lage nimewo a nan men w baz. Oh, mwen sa m ap chache m pa a pye menn. Ban m nimewo a menn. Met nimewo a mwen menn. Met nimewo a mwen menn. Paske nèg ap fonksyone la kounya menn. Pa gen cho papa. Men bagay nan men w kounya. Pa gen danje menn, pa gen danje. Mwen sa ap jere w wi. Anpil respè menn. Nou ka pran alèz avè m la. Men pa gen cho menn, nou alèz menn la. Mèt poze w avè m la menn. Paske bagay nan men w. Nan wikenn nan la menn, fò al bwè de byè avè m. Paske patnè m ou ye, depi m genyen se ou ki genyen tou menn, ou konprann? Ou konprann baz? Mesye, eskize m, mesye. Sa k pase konsa menm? Gade yon wout nèg ap fè moun pran la la. Baz, gade yon moto fè m pran baz. Hein, gade yon moto fè m pran baz. Ah monchè, w fòkè wi. Kounya menm tèt ou pa ka leve non menn. Ou pa ka leve tèt ou gade, w ap chite bagay. Malad baz, fòkè. Sak te di misye tap vin la a mesye?